Bonswa, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? M ap di nou mèsi, sa se sa m ap toujou di nou avan tou. Mèsi pou sipò nou, mèsi, mèsi anpil. Jodi a m vin montre nou yon ti resèt sou chili. Chili, bon, jan m ta vle montre nou, m pap kapab montre nou l konsa paske se nan travay mwen ye avan tou. Chili se yon ti bagay ki prepare tou fasil. Mwen gentan koupe piman wouj, piman vè, piman jòn, seleri, piman wouj, piman vè, seleri, zonyon, zonyon vyolèt. Epi poud sa, se yon poud ki genyen cumin, poud zonyon, poud lay, poud chili, yon poud ki rele cayenne ki pike anpil, avèk pwav, pwav, kisa ankò, sèl, epi sa se sòs tomat la. Sa se avèk sòs tomat sa. N ap remake gen 4 mamit tomat paske m pral fè anpil. Nou konprann? M pral fè anpil chili paske gen ti bagay. Sa se meat lan, sa se vyann bèf lan. Li gentan bouyi, kounye a m ap kite l pou l degoute tout dlo yo. Lè fini, m pral fè chili an. Sa se vyann bèf la, nou kapab wè l byen. Sa se vyann bèf lan. Vyann bèf mwen byen bouyi. Kounye a l ap bay tout dlo yo, tout lwil yo. Epi m pral retire l nan sa. Epi lè fini, mwen pral fè l. Men kijan yo fè chili. Trè fasil, nou tout kapab fè l. Se pa tout bagay se nan restoran pou n ap achte l. Nou ka fè l lakay nou pou kont nou. Sa se chili. Se tout bagay sa yo, yo mete ladan l. Ki pa t konnen sa ki rele chili a, men ni, sa se chili. Bon, nan peyi m, mwen pa konn kijan n rele, men se chili, li fèt avèk tout sa m te sot montre nou talè an. Se li menm ki rele chili, chili an prè. Sa k fè m pa t montre nou lè m t ap fri piman yo, zonyon an, sa k fè m pa t montre nou l, paske ekleraj la pa t vrèman klè. Sa a se chili, nou kapab manje l a pòmdetè, avèk pen, a diri, a tout bagay nèt. Li vrèman gou. M panse Ayisyen ap renmen l. E mwen menm, mwen renmen l anpil. Menm a diri blan, m manje l nan travay la. Ok. Chanèl mwen, m pa sèl. Bon, anyway, m pa konn poukisa m fè chanèl la. Se pa pa konn poukisa non, m fè chanèl la pou tout bagay nèt. Mwen fè li pou tout bagay. Mwen pa yon chèf cook, men m konn anpil bagay nan cook. Paske m ap travay nan kitchen. Ok. M panse ke tout moun ap enjoy ti videyo an. Si nou bezwen plis enfòmasyon de li, m kapab esplike nou. Paske mwen fè sa tout tan, de tanzantan, se mwen menm ki fè li 3, 4, 5 fwa nan semèn nan. Li manje, li kwit, yo manje li anpil. Ou wè sa la, li p ap menm ka fè 2 jou. Li p ap menm ka fè 2 jou, li se 40 liv vyann bèf. Li p ap menm ka fè 2 jou. Nou wè li byen? Se li ki rele chili a. M panse ke gen anpil moun ki te kapab tande non an, ki pa t konnen l. Mwen menm, m te konn tande non an, m pa t konnen l. Men jounen jodi a, mwen fè l prèske chak jou. Ok guys, enjoy! Mèsi pou tout moun mwen konnen ki pral gade, ki pral like videyo a. Tanpri, silvouplè, frè m ak sè m yo, pa janm sispann abòne avèk chanèl mwen an. Tout moun ki poko fè l, eseye fè l pou mwen tanpri. Mèsi anpil. E mwen menm m ap fè sa pou nou tou. Si yon moun nou wè nou fè l, mwen pa fè l back pou nou, jis text mwen. M ap fè l paske m dwe nou l, mwen dwe nou pou m sipòte nou. Menm lè m pa ta renmen videyo nou mete a, m sipoze fè l. Paske se Ayisyen nou ye, fòk mwen sipòte nou. Dayè nan sa peyi a ye la, se nou menm ki pou di ase pou nou fè travay la. E pou nou fè travay la, nou pa ka fè l, yon sèl moun pa ka fè l, se nou ki pou fè l. Ok, mèsi, bye.